Bonswa tout moun, byenveni sou Motivasyon avèk Ron Simpatica. Jodi a nou pral antre nan yon sijè ki trè pwofon e trè reyèl, epi ki manyen anpil nan nou, ki se amitye toksik antre fi. Gen relasyon ki geri w, gen ki leve w, men gen lòt tou ki kraze w dousman. San ou menm ou pa rann ou kont se de relasyon sa yo n ap pale jodi a. Kisa amitye toksik ye? Amitye toksik pa toujou fè bri. Li pa toujou gen gwo eskandal ladan l. Pafwa, li senp tankou yon moun ou rele zanmi, men ou santi w toujou anba presyon lè w bò kote li. Ou santi w pa ka eksprime tèt ou. Ou toujou sou gad ou, ou pè fè moun sa fache, ou toujou santi w diminye lè w kot moun sa. Yon zanmi ki pa ankouraje ou, ki p ap selebre ou, ki toujou gen yon pik dèyè chak sa li di w kòm konpliman, sa se toksisite tou. Mwen pral pataje kèk siy avètisman avèk nou. Premye siy nan se jalouzi ki kache. Li pa janm byen kontan pou bon nouvèl ou yo. Li souri, men se kòmsi kè l p ap souri. Li estimile ou pou w pa grandi paske li pè pou w pa depase li. Dezyèm siy, konpetisyon san rezon. Nenpòt bagay ou fè, li bezwen fè plis. Ou pa ka jis viv lavi w san moun sa a pa vin yon pwen referans pou li konpare tèt li. Twazyèm siy, moun sa a li toujou vle di w bagay pike kòmkwa se blag oubyen sou fòm blag. Toujou gen yon se blag m ap fè. Men m vle fè w konnen se pa blag ditou. Se jis yon mwayen de diminisyon, jijman avèk imilyasyon. Katriyèm siy nan, li sèvi ak enfòmasyon pèsonèl ou kont ou ankò. Kisa m vle di pa la? Sa ou te konfye li yo, li repete yo lè li fache ansanm avèk ou. Men zanmi pa reyaji konsa. Zanmi pa dwe fè w sa. Yon moun ki zanmi w pa dwe itilize tou sa w di l ki pèsonèl a ou menm pou l tounen l kont ou nan moman ke nou gen yon ti bat bouch ansanm. Senkyèm siy nan, relasyon sa a chaje avèk negativite. Pa egzanp, apre chak konvèzasyon ak li, ak moun sa, ak zanmi w lan, ou santi w vid. Pa gen enèji pozitif, pa gen apresyasyon, pa menm gen sipò. Sizyèm siy nan, moun sa, li sèlman la lè li bezwen w. Ou se chajè telefòn li. Lè batri li ba, li sonje w. Lè pa gen benefis, li disparèt byen rapid. Setyèm siy nan se moun sa li abize konfyans ou. Ou di l pa di moun sa non, pa di pèsòn sa. Epi li di w, ebyen se sèlman yon moun mwen di l wi. Moun sa ou pa ka fè l konfyans. Paske li gen yon lòt pi bon zanmi l oubyen li gen yon lòt zanmi ke li estime ki pi bon zanmi l ke ou menm pou li rakonte tout sa ke ou di l. Uityèm siy, moun sa li vle toujou gen dwa sou ou. Si ou gen lòt zanmi, li fache. Si ou okipe, li panse ou trayi li. Men, tou sa yo, ou sur se zanmitay la sa? Non, se posesyon. Nevyèm siy, moun sa li mete w an konpetisyon ak lòt zanmi l genyen. Se tankou li kreye rivalite pou l wè kiyès li ka manipile plis. Dizyèm siy nan, li pa janm pran responsablite l nan anyen. Moun sa li blese ou e lè w di l ke ou blese, li di ou twò sansib. Ou fè yon bagay pou tèt ou, pou santi w alèz, pou plezi tèt ou, li twouve ou egoyis. Li pa janm admèt li nan tò. Moun sa pa janm admèt tò li. Li mèt fè w tout sa l kapab, li mèt blese w, se ou l ap toujou fè pase mal. Se ou l ap toujou fè santi ke ou koupab. Pandansetan non, se li menm ki koupab. Men, li just pa vle pran responsablite li. Poukisa amitye toksik rive? Souvan fwa, toksisite pa sòti nan mechanste, men li sòti nan pwòp ensekirite yo, jalouzi kache yo, bezwen kontwòl yo, e pafwa blesi yo pa janm trete. Gen moun ki pa konnen kijan pou yo renmen tèt yo. Kidonk, kijan w pral fè mande moun sa pou l renmen yon lòt moun, si ke pwòp tèt pa l, li pa konn kijan pou l renmen li? Kijan sa afekte ou? Lè w nan yon amitye ki toksik, ou pèdi konfyans nan tèt ou. Ou pèdi lafwa nan lòt zanmitay ou gen avèk yon lòt fi. Epi, ou pèdi lapè andedan ou. Ou toujou ap mande, èske se mwen ki vrè pwoblèm nan? Èske mwen egoyis vrèman? Èske si m fè sa pou tèt mwen, èske m p ap ba l rezon? Èske tout sa l di de mwen yo se pa reyalite yo ye vrèman? Ou evite grandi paske ou pè rive pi lwen pase moun sa. Akoz ou panse si w rive pi lwen, se paske ou tout sa l di yo. Amitye ki mal chwazi ka domaje lavi w plis pase yon relasyon amoure. Kijan pou sòti nan yon amitye ki toksik? Premye sa w ap fè, w ap asepte verite a. Ou pa ka chanje yon relasyon ki ap demoli w. Dezyèm bagay, w ap mete limit. Ou pa bezwen meprize yon moun, men ou dwe pwoteje tèt ou. Mete limit. Twazyèm bagay, pa defann sa ki endefandab. Pa defann sa ki blese w. Sispann fè eskiz pou konpòtman moun sa. Se konsa li ye. Sa pa vle di ou dwe tolere tout sa moun sa fè. Se fason l, se li menm. Donk, sispann di ke se pa fòt li. Sispann fè eskiz pou li. Katriyèm fason pou sòti nan yon amitye toksik se pran distans ou. Chita nan silans lan, gade kijan lavi w santi lè ou pa ekspoze w ak moun sa. Gade kijan lavi w ye lè ou pa bò kote moun sa. Se pran distans ou. Senkyèm siy nan se fè konvèzasyon si posib. Si w wè moun sa vle fè yon chanjman nan lavi l, si se yon moun ki gen kapasite grandi, pale avè l. Konsa w ap wè si nou ka sove relasyon an. Men se si w wè moun sa vle sa. E dènye bagay, ki se sizyèm siy nan, si l pa chanje, si moun sa tout sa w fè ou wè l pa vle chanje, ou oblije ale. Ou prale paske ou pa vle peye pri pou pwoteje santiman yon moun ke li menm ki pa pwoteje santiman pa w yo. Donk, ou oblije bay vag, ou oblije di orevwa ansanm avèk moun sa, ou oblije di adye ansanm avèk relasyon sa. Amitye antre fi pa toujou toksik, gen bon zanmi osi. Kisa yon bon zanmi sanble? Yon bon zanmi pa fè ou pè. Li pa fè ou minimize tèt ou pou l santi l pi gran oubyen pi gwo. Li selebre ou, li kore ou, li fè espas pou rèv ou. Li pa fè w santi w twòp. Zanmi ki bon pou ou se sa w santi w an sekirite avèk li a. Sa w pa pè li a, men pito respekte l. Epi sonje sa, lavi twò kout pou kenbe moun ki pa merite sa nan vi w. Pa rete nan yon amitye ki fè w doute de tèt ou. Pa kite pè fè w kole ak moun ki blese w. Se te Motivasyon avèk One Simpatica. E si videyo sa a motive w, pataje l ak yon lòt sè ki ka bezwen tande l. Abòne, kite yon kòmantè, Epi sonje, pran swen tèt ou pa egoyis, se responsabilite pa w. N ap wè nan yon pwochen videyo. Babay!